Nou sou tout tèren, nou tout kote, kèlkeswa kote boul la bat, nou la. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la. Ebyen, jodi an nou kontan ansanm avèk ou, ebyen, sou chanèl Manman Penba, chanèl ki pa manje anyen frèt la. Ebyen, jodi an nou kontan ansanm avèk ou, kote ke nou pral pataje bèl enfòmasyon spòtif ansanm avèk ou. Ebyen, kote ke nou pral pale w de Mbappé li menm ki arive siyen avèk le Real Madrid. Ebyen, nou konnen Real Madrid li menm, li t ap fè jwè sa jwe di anpil, anpil, anpil. Ebyen, rèv Real la arive reyalize. Nou pral pale w ankò de Vinicius, jèn brezilyen sa, nou konnen ki gen 21 an, k ap jwe anndan klèb Real Madrid lan. Ebyen, yè kote Vinicius li menm, malgre l pako janm stabilize l lan ekip Brezil la, ebyen, yè nou kapab wè misye te jwe yon bèl match, malgre misye pa t fè gòl vrèman se vre, men misye te jwe yon bèl match. E n ap felisite Tite e n swete ke misye bay Vinicius konfyans nan ekip Brezil lan, menm jan ke n kapab wè Carlo Ancelotti li menm li bay Vinicius konfyans anndan Real Madrid, byen ke n kapab di si ke Cristiano li menm li t ap kontinye jwe anndan Real Madrid, Vinicius li menm li te kapab toujou ap pran ban, men erezman pou Vinicius li menm, Cristiano li menm li te gentan kite Real Madrid. Jodi a n kapab wè triyo Real Madrid lan, n ap pale de Benzema e Vinicius, nou kapab wè se yon triyo ki vrèman enpòtan pou Real Madrid, e n kapab wè kèlkeswa lè Real Madrid li menm l ap jwe, depi ke Vinicius pa la, nou toujou wè Real manke anpil, anpil avantaj. E de mèm pou Benzema osi, li toujou manke anpil avantaj. Se de jwè yo ki vrèman mache ansanm. N ap pale w ankò de Lionel Messi li menm, nou konnen ke Paris Saint-Germain, ki se yon klèb, nou kapab di an Frans, ki se meyè klèb an Frans, pa gen manti lan sa. Ebyen, yè Nice li menm li arive elimine klèb Paris Saint-Germain an lan Koup de Frans lan, ebyen ki se nan uityèm de final. Nou pral pale w ankò de kar de final k ap jwe nan Koup di Wa, nou konnen an Espay, ebyen, asireman, ebyen, Rayo Vallecano li menm, li arive genyen Mallorca, ebyen, nou genyen Valence ki t ap jwe avèk Cadiz, ebyen, Valence li menm, li genyen Cadiz, ebyen, se tout enfòmasyon sa yo ke nou pral pote pou ou jodi an, demen si Dye ve. Genyen Real Madrid ki pral touke kòn li avèk Athletic Bilbao. Genyen Betis Séville ki pral jwe demen si Dye ve. Ebyen, se tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou ap pote pou ou aswè a, kote ke nou pral fè yon bon ti moman de tan pou nou kapab pataje kèlke enfo ansanm avèk ou. Ebyen, nou genyen Mbappé li menm, li vrèman kontan dèske li arive pral fè efektif Real Madrid lan, e se te rèv Mbappé li menm depi lontan pou li te kapab arive jwe nan klèb sa, nou konnen ki se youn nan meyè klèb lan mond lan, ki se Real Madrid, nou konnen ki genyen 13 Lig dè Chanpyon, ebyen jodi an, ebyen Mbappé li menm li arive siyen avèk ekip sa, ebyen nou konnen nan kòmansman sezon 2022-2023, ebyen nou pral wè Mbappé li menm ki pral pote koulè le Real Madrid. Ebyen nou konnen Koup de Frans, Paris Saint-Germain depi an 2014, Paris Saint-Germain ap genyen Koup de Frans, ebyen nou kapab di kote ke meyè jwè di mond lan ki se Lionel Messi ka rive al jwe anndan Paris Saint-Germain, men nou kapab wè pako genyen oken, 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 oken mouvman ke Messi ko bay. nan klèb sa. Nou konnen ke lè Paris Saint-Germain li menm li achte gran jwè sa, nou gentan konnen poukisa ke li achte l. Ebyen, bon, antouka, nou kapab di pou Lig dè Chanpyon, nou kapab wè ke Paris Saint-Germain sa m te wè k t ap jwe yè a, m pa wè Paris Saint-Germain sa ki pral bat Real Madrid, paske byen ke m tande gen anpil moun ki toujou ap pale, k ap di ke Paris Saint-Germain pral wonfle Real, m pa kwè sa. Ebyen, jodi a ankò, nou kapab di ankò pou ekip Ajantin nan, li pa gen pwoblèm Messi. Nou kapab wè sa. Se la lè ke yon ekip li menm, li manke sipèsta, gen lòt moun ki kapab ranplase l. Ebyen, nou vrèman te kontan ansanm avèk ou. N ap di w pa bliye pataje videyo sa lè w fin gade l, envite zanmi w, fanmi w, frè w, e vin fè pati chanèl sa. N ap kapab kwaze ankò nan yon.